ap joure pou li. Sou menm cheri. Tout ap joure pou li. Talè anba live pale anpil chwa gen k ap di, oh, pa ba l timoun nan. Oh, e ti ka fè l vre. M sonje m moute live. Pandan lè sa, zen an fin pase, m pa janm pale, tout lè l ap joure, m pa janm di anyen de mesye a. M te vin fon, lè l te di bagay ti poud la, m di konsa, poud, e mesye sa, e l, avèk konsyans li fè konnen poud la pa t pou mwen, se te pou yon ti dam k Ayiti pou m te voye California pou li. Si m bezwen fè yon maji avèk yon poud Djoulie, m ap fè maji avè l, m pa ka sere l non sachè, poukisa m sere l? Poukisa m sere l? Mesye a jwenn mwen ap priye devan yon bagay, m mete yon rad blan sou mwen, mesye a filme m, li poste m sou rezo. Bagay sa, li pa, lalwa pa asepte bagay sa filme moun san otorizasyon moun. Non. Sa vle di m gen anpil bagay nan men m pou m pete mouda l. Non, bebe, e ou poko vle timoun nan, kou w vle l w ap annik pran avoka. Ebyen sa m ap di w, cheri, mesye sa pa respekte m, li antre fanm jan l vle, li di se li k peye kay li, Sky konn vin ap di manman, men m wè tèl moun anba w, yon fanm tou lèd, Sky gen lespri. Sky di li renmen tèl fanm tou lèd. Gon lè l vin avèk yon ti fanm ki rele w, kòman ti fanm sa rele ankò? Li nan Etchen Malal, li plis pale anglè wi. Li vin li avèk fi a lakay mwen. Kounye a m di, you know what? M di konsa se sou fiyèl mwen w ap pase pou bèt sa antre lakay mwen. M ap chèche non ti fi a, m ap ba ou non ti fi a. Kounye a la menm, menm kote a, ti fi a mete m chita, ti fi a di m. Li konn fè mizik? Ti fi sa, non, ti fi sa, li pa konn fè mizik non, men l ap try pou l chante, men se an anglè l plis chante. M ap, kote non, shit, oh loloy. Ki bouzen sa? M pa sonje non manzè. Men manzè, foto manzè sou telefòn mwen. Kounye a la menm pitit, menm kote a Sky vin di, manman, m wè yon dam deyò a gen yon jumpsuit nwa sou li, yon kepi nan tèt li. Sky ban m deskripsyon an jan ke tifi an. Mwen menm te nan chanm mwen, m kouri desann. Lè m sòti m wè l vin a, avan li ekri m, o m ap vin a yon moun. M di a kiyès, avèk tèl moun, avèk tifi sa, l te mande m al fè krèy avèk tifi sa pou li. Kounye a menm nan, m di non! Kounye a la menm, tifi a di, men sa papa pitit ou di de ou wi, li pale lèd de ou anpil. Ey, tifi a chita la m chita la wi, misye ap gade m nan je, li di, oh e manti tifi a ap fè sou li wi. Tifi a di, s on nèg, chak fanm li jwenn li pale, menm moun ki nan vil la pa epanye, I'm telling you, se bagay m konnen m ap di w la. I know. Ou konprann? So, s on moun se konsa l ye, pou yon nèg ou gen kilo, Avè bab wa di bab mayi pou moute nan live pou di konsa ke oh oh li gon akizasyon ki aki si m tap fè akizasyon sou w bon manke toufe m depi w manyen fanm isit ou antò wi m te ka fè w pran prizon wi ma mon chéri m pa fè l ou konn poukisa Djoulie paske m toujou ap plenn m di chet men m di konsa ke pou mizè mesye sa pase pou l mete m isit Kòmsi m twò lwayal, m twò lwayal. M di pou mizè mesye sa pase, li di cheri, m pa konnen ki bò w ap pase, si w ap pase anlè, si w ap pase atè, yon sèl bagay, pitit mwen p ap viv avèk bèlmè, l ap pi alèz lè l bò kote w, fòk ou antre Amerika. Ou konprann? Lè m vin konnen m gon zanmi m k ap fè yon vwayaj Bahamas, kounya la menm nan, m di babe, men tèl bagay, fè tèl bagay, wi, li di konbyen kòb, m di men tèl kòb. Epi l voye kòb la bay zanmi m nan. Se yon zanmi m ki t ap fè l. Ok? Kounya nan, m vin antre isit. M vin antre isit. Sa rete, n ap byen viv tout bagay bagay. L ap priye, Oh cheri, si m pa t antre isit, se pi gwo regrè m t ap fè paske akoz madanm li t mete l deyò a, li pa t ap ka al viv kay manman l. Djoulie, m tankou yon psikològ, yon terapis, m ap fè moral, mesye a fini nan men m, m ap pran swen l, m ap fè manje, m ap ba l plezi, w ap wè toutan nou nan yon otèl diferan, n ap vwayaje, just m ap fè terapi pou li, pou l ka, paske gen de bagay l anvi fè madanm marye, m di non pa fè sa, se manman pitit ou. E kòmsi mwen menm, m avèk mesye a, men m p ap jere bò pa m. M ap pwoteje mesye a. E w ap, wi. Wi, pas jan ou byen di, paske m te ti Sina. So. Pa okipe, pa okipe kòmantè yo, baby. Kounye, bon, kote m jwenn filtè sa, Bondye papa. Li genlè moute nan vizaj ou san w pa rann kont. Li genlè moute nan vizaj. Paske talè ou te pi bèl, e bay radòt sa nan figi w lan fè w parèt. Ya, m pa konn, men m panse kèk kado yo te voye nan live la ki fè, kote m ka chanje filtè sa, mezanmi? Mwen klike nan kamera, klike nan kamera, w ap wè kote filtè an ye. Ok, ou bon kounya. Ah, bon, m kite sa. Oh, li remoute ankò lè vizaj ou sòti. Talè, m kite sa. Menm ke l parèt flou, m Ok, ok, sa bon. Baby, talè m te tande w t ap pale yon bagay ansanm, paske a yon lòt moun te wè l te moute live, ou di mesye sa, li te mande w. E pa mesye sa, m ap pale w de yon ti nèg ki rele w Louis. Louis sa, se non Louis sa ke Kerry te poste ki te marye avèk tifi a premye fwa, lè tifi a te marye a. Se non Louis sa m te wè nan papye a. Ok, premye maryaj. Louis sa se yon bon zanmi l. Ok. Ou konprann? E Louis sa, se li menm kay mwen te rete a te sou non l, lè m te antre isit, lè misye te bagay kay la, paske li konnen l marye, li pa t ka mete kay la sou, li pa t ka lwe kay la sou non pa l. Se te sou non zanmi sa, kay la te ye. Kounya la. Èske w konprann? Se menm zanmi sa l te mande pou m, ann pa pale de bagay sa paske manman m ka ap gade live la. Ou konprann sa m di w lan? Mesye sa se yon psikopat boubou. Ou wè sa nan figi l. M pa pale biznis mesye a paske m gon pitit ansanm avè l. Si l genyen se pitit mwen ki genyen men mesye sa pa moun. Mesye sa se pire rankont ke m fè nan lavi m. Men w soufri anpil manman, ou pase anpil mizè. Ou pa wè l fè tout moun konnen li k t ap okipe m, fè tout bagay, fè sesi, fè sela. Djoulie, mwen lite pou tèt mwen. Mesye sa pa t vle m fè biznis, pa vle m fè anyen. Li di ou pa gen pwoblèm anyen, ou pa grangou. Li pa renmen lè fanm ap fè sa. Li renmen lè w sou tutèl li, l ap di w agoch, agoch, adwat, adwat. Se sa l renmen. Paske l di lè l kite w fòk ou dawonn, e sa k fè li gen pwoblèm paske l wè m pa dawonn. Li gen pwoblèm paske li wè m ap fleri. Li pa anpè la. Se yon nèg depi l kite w la cheri, se kaka pou w ap manje pou l alèz. Se kaka pou w ap manje. Ou pa wè sa l te fè? Ou pa wè bagay ansyen m te konn voye ba li kòmsi mwen Sendomeng, m Ayiti, m ap voye videyo ba ou pou m satisfè l. Konsa li fè, li bay yon paj ki rele Awoyo poste voice mwen. Nou tout te tande l. M te tande l. Èske l te gen rezon fè sa? Li pa t gen rezon. Ah. E sa k fè mwen, e sa k fè mwen chak tan m wè jèn fanm. Ou konn sa k fè yo pran pye sou ou, ou pa janm vle pale, ou pè. Non, ban m di w bagay, gon bagay ki di w letan, nan, letan ap di w kiyès ki kiyès. E m pa, m pa, m poko janm pale non Djoulie. M, paske m fache, paske li fè manti, di men sa m bay de pitit mwen, pandan se tan se manti. Nèg sa son, li manipile moun byen, byen. Kote li manipile moun byen? Manipile moun byen. Li gon mòd lè l di w fè yon bagay pou l ou pa vle, ou tout sa w pa vle yon lòt moun ap fè l pou ou. Ou menm ki renmen l ou pa vle sa sa w pase, ou pral fè l. Èske w sou men w? Yes of course si w pa vle fè l, si w pa vle fè l avè m m ap jwenn lòt moun fè l pou mwen. Ok se yon fason pou l manipile w. Ou panse ke m antre isit, li mete m deyò 4 fwa, m pa t ap jwenn kote pou m ale? M fè tèt ou travay. Ou panse m pa t ap jwenn kote pou m ale pandan 4 fwa sa? Poukisa w konnen m rete? Pa bliye ke m fèk vin isit. Imajine w ale la, swa yon gason fè m yon kay mete m, li pral di m te toujou, te gen nèg sa, nèg sa se yon nèg ki pale anpil, li pral di nèg sa te deja la. Ou konprann? Nèg sa te deja la, e sa l ta pral di. Men m te try Kòmsi pou anyen pa sòti bò kote m. Chòy di chòy fèt. Ou konprann? Chòy di chòy fèt, jan ke, jan ke m te planifye l la, se konsa l sòti. Se li menm ki fè voksal li, se pa mwen menm. Djoulie, mesye sa konn ap kanpe l ap di, cheri, kisa w ka fè pou yon nèg kite w? Tèlman l pa jwenn yon ti tou wi, Djoulie, pou l di anyen de mwen non. Ou konprann? Tèlman l pa jwenn yon ti tou wi, pou l jwenn anyen de, pou l di anyen de mwen non. Mezanmi moun ki nan live yo ki bezwen moute yo, si Atchi Chanel di m mete yon moun anlè, m ap mete l anlè. Si l di m mete w anlè Kiki, m ap mete w anlè. Si l di m nenpòt moun li di m mete anlè, m ap mete l anlè. Si l poko ban m aksè pou m met moun, m pa ka met moun. Pale baby. Ou konprann sa m di w lan? So, e kòmsi mesye a moute l denigre l pale mal de ou kòmsi ou son ou son voryen ki pa itil ni good bye ni good morning. Djoulie, m konn m konn m konnen m konnen kòmsi gen de bagay kòmsi paj Instagram li se mwen ki t ap jere l. Sa vle di m konn wè tout bagay sou paj Instagram li. Men m pa gen dwa pou m al fouye mesaj li. Tankou la si m ap reponn kliyan, mwen reponn kliyan, mwen jere wòl mwen. Kisa w konnen k konn pase? Lè l ap pran kòb Meksik moun yo, sa k pase? Pafwa kòb pase sou akawont mwen, m te gen yon BHD Santo Domingo, pafwa kòb yo pase sou bank mwen. Ok? Yo depoze kòb la sou bank mwen. Lè konsa yo gen nimewo WhatsApp mwen. Yo ka rele m lè yo vle, lè yo vle paske m se sekretè. Si w di bay sekretè w kòb la. Si gon bagay ki pase, yo p ap rele sekretè a? Of course y ap rele l. Y ap rele l.